Ou sou Minit 86, sa k motive nou jodi a la nan manif la? Jodi a nou konnen se 18 novanm, 18 novanm vle di dènye konba zansèt nou yo te fè pou ba nou bout tè sa a kòm eritaj. Men jodi a, nou sezi dat sa a pou nou fè dènye konba sa a pou nou jwenn lajan Petro Caribe a, pou nou jwenn demisyon Jovenel Mantè ak tout ekip li ki sou pouvwa a. A note, chak fwa manifestasyon Petro Caribe a fèt, nou jwenn Michel Malfini, Sofia Céline Malfini, Olivier Malfini kouri kite peyi a. Sa vle di yo vin konfime efektivman lajan an se nan men yo. Men m kapab di w jodi a gen 2 manch nou genyen nan batay sa a. Premye manch nou genyen nan batay la, se ke jodi a pèp la remèt nou pèp la remèt nou lari a. E dezyèm manch nou genyen nan batay sa a, se ke jodi a ankò, Mich, an di, Jovenel Mantè gen kontrent pou l ale Vètyè. Sa vle di, si Jovenel Mantè ta rete 3 manda, li rete 3 vwayaj pou l fè Vètyè. Èske l p ap fè yo? Li rete 3 premye janvye pou l ale Gonayiv, li p ap ka fè yo. Li rete, an di, 3 18 me pou l ale Akayè, li p ap ka fè yo. Otomatikman, ou pa ka fè, ou gon grenn bagay pou fè, se demisyone. E jodi an la, ou wè anpil lòbèy fèt pou nou pa t sòti. Anndan katye popilè yo, zam ap tire, moun ap mouri. Malgre maten an ankò, moun voye delenkan al tire sou moun Lasalin, sa vle di nèg yo gon misyon pou yo asasine pèp la. Men kòm nou menm, kòm dè avakadis. Ti Loli k ap vòlè lajan peyi a, k ap Petro Caribe a, kote nèg ki asasinen Christophe la, kote pa gen. Sa k ap vini yo? Pouri lanmò yo pran. Chili yo ye menm. Li di kaka k fini yo lanmò yo pran. Mwen nèg ap pran sa menm, wi, youn nan nèg ki te vini yo. Ok. Lajounen kou lannwit y ap sekirize nou.